Ti Jan! Balo. Wi, patwon. Patwon? Men mwen, patwon. Ou anfòm? M anfòm, wi, patwon. M ap gade w k ap travay la, m santi m kontan wi, paske m wè w ap ban m bon sèvis. O patwon, m ap jere lakou an, m ap fè lakou an bèl wi patwon. M ap ba w bon sèvis wi, bon travay wi patwon. M ap travay kif kif la. Bon, m vrèman kontan jodi a m te pran w pou fè lakou a pou mwen. Patwon, w p ap regrèt non patwon. Ok. W p ap regrèt. M espere w travay jan w ap travay la epi lè w prale, m ap met bagay nan men w. Ou pa bezwen enkyete w. O patwon, mèsi anpil patwon. O patwon, m ap ba w lakou an klin patwon. Ou mèt tou espere w ap gen 5000 goud nan men w pou jodi a la. Ou pa bezwen enkyete w. Patwon, m pral travay nèt. 5000 goud ou di patwon? Ou mèt travay, pa enkyete w. Mèsi patwon. Bondye ap beni w patwon. M al kontinye. Mèsi patwon. Ou pa jwenn jan de moun sa yo ankò. M bezwen travay. M bezwen. M di l 5000 goud, m ap ba l plis wi. Se m wè l sou sa. Ok. Katrè fwa m gentan al achte cheve sa. Bon, m tcheke sou entènèt la. Oh cheri. Vwala. Cheri kijan w ye la? Aba mwen. Ah nèg gon fatig sou li la, e pa jwèt non. E pa jwèt. Jan w pase jounen an? Trè byen wi. Okontrè wi, se ou m t ap tann la wi. M gon bon nouvèl pou ou wi. Pou bòs m al travay jodi an, li fè m kado 5000 goud. Oh, se byen sa cheri. 5000 goud. 5000 goud manmi, ou mèt tou kenbe l. 5000 goud. 5000 goud. Mèsi. San ke l poko peye m, li di sa se mwen ki fè w kado 5000 goud. M tèlman travay pou m montre bòs la m ap travay, m fè kè l kontan m travay. M travay di. Wi, se kontinye travay cheri. Travay se la libète. So, kite ti manje pou mwen. Kòman sa cheri? M grangou, depi maten m pa te mache nan lari an. Men sa w te kite pou m kite manje pou ou an? Ah non. Pa t gen anyen. Men, nou gen 5000 goud, degaje w, degaje w, fè yon bagay met nan vant mwen. Sa k fè pa kanpe? Cheri ou serye talè? Men 5000 goud. Men l gentan gen travay pa l li pral fè. Men w ap fè m bege. 5000 goud sa w ban mwen m panse ke m ka ba w manje ladan? Ou pa serye monchè. Oh oh. Moun nan ba w 5000 goud l ap mande manje. Kòman? Cheri fon ti poze. 5000 goud lan te gentan gen bidjè li la. Wi alo? Sista, m prèske fin gen kòb lès lan wi. Ok, m ap pote l pou ou, wa kenbe l pou mwen epi lè l fin kont, wa mennen m al achte cheve an. Ebyen ok sista. Sak lek lan? M tande wap di link ou las ou les ou las. Sak lek las la? Se tou nòmal, ou pa konn sak les lan sak fè ke ou banm 5000 goud wap mande manje. Les lan se cheve pou moun mete nan tèt yo. Cheri si w fatige al dòmi, m pral pote kòb lan ale, al dòmi cheri. M pap manje anyen? Cheri sa w bay ou bezwen manje? Ah non ou egzajere. Ou resi egzajere. Epi tou kòb cheve pa menm kont non cheri. M panse ke kenzèn sa lè w touche. W ap fin fè l rive pou mwen. Ah cheri sa w gen la? Franchman, gen moun ki pa vo lapèn. Gen moun ou ansanm avè l, se tan ke l ap fè w pèdi. Gen moun ou ansanm avè l, se yon defisit total ke moun sa ye pou ou. A un moment donné, ou dwe reyalize ke moun sa ou ansanm avè l lan pa gen lanmou pou ou. Ou dwe reyalize ke moun sa ou ansanm avè l lan pa mezi pye w, paske moun ki renmen w lan p ap janm wè tèt li sèlman. Moun ki renmen w lan p ap janm wè pwoblèm li sèlman. Moun ki renmen w lan p ap janm aji konsa ansanm avèk ou. Kòman w imajine w pou w ap redi travay nan solèy cho konsa, epi lè w resi pote ti kòb lan nan kay lan, tan pou moun sa ta di w ke Kay lan gen tèl pwoblèm n ap rezoud li ansanm avè l. Tan pou moun sa ta rele w di cheri oke koulye a la fòk nou chita pou n pale pou n konnen kòman ke nou pral fè pou n miltipliye kòb sa pou n chanje sitiyasyon ke n ap viv lan. Tan pou moun nan ta panse ansanm avèk pwoblèm ke nou gen anndan kay lan epi pou wè moun sa li pran kòb sa pou l al regle inikman de pwoblèm pèsonèl ansanm avè l san ke l pa panse avèk ou menm, san ke l pa panse ansanm avèk manje ki pa gen nan kay lan. A un moman done, ou dwe reyalize ke moun sa pa bezwen w. Ou dwe reyalize ke moun sa se eksplwate l ap eksplwate w. Ou dwe reyalize ke moun sa pa mezi pye w. Nou vin di w ke w vo plis ke sa. Moun sa w ansanm avè l k ap ba w jan de imilyasyon sa yo, k ap ba w jan de trètman sa yo. Li lè pou deside kont yo. Li lè pou di non. Si moun sa te bezwen m, se pa konsa li t ap ye ansanm avè m. Li lè pou konprann ke ou dwe gen yon lòt moun nan vi w. Ou dwe bay tèt ou yon lòt direksyon. Ou dwe pran yon lòt oryantasyon paske moun sa w ansanm avèk li an, se si ke li pa bezwen w.